Academy Movie Star présente Yon ti plezi. Yon ti plezi se yon fim jèn ki fè wè reyalite ak konsekans ki gen nan pran plezi san reflechi. Yo man, m tèlman damou Stacy man. Ou konnen m pral marye Joe. Pran tèt ou brother. Sa kap pran konsa? M pa konprann ou. Eyy sida, sida se pou dekouraje moun ki renmen wi, jan fè bagay dous. Ou ansent? Mwen diw mwen ansent. Ou ansent? Wi fanm ou te bay gwòs la. An ou wè li? An cheri apa se te ou? Wi se mwen wi tizèm i a, enbesil la, koyo a, djèdjè a. Yon senp ti plezi ka gache tout yon avni e gen aksyon ki konn poze ki bay gwo konsekans sou rès vi w oswa vi yon lòt moun. Se doktè Riverol ki sot voye rele m la. Rezilta tès lan pozitif. Ou pa wè, se sida yo di w fè la wi. Sa vle di w enfekte. Gade yon tenten mesye. Li chaje ak pasyon, emosyon. Li inosan, li pa koupab. Mwen prefere tiye tèt mwen. Dayè m gen fanm ki pi gran pase w. Si l te nèg ou ta mete yon plak prive sou do l. Vyolans. Yon ti plezi, un film de Dorcin Sesmir Digago, réalisé avec l'Académie Movie Star. Metteur en vedette, Chaltania, Jean Ernst Auguste, Séraphin Dieuloup, Monpoint Guerlande, Blaise Apnel, Geoffroy Maniz. Dimanche 14 août 2016, ce sera la grande première du film Yon ti plezi, au prix de 250 goud. À Versailles Ciné, 6 h PM. W ap jwenn kat pa w la nan Stanley Agency, rue 27 28 E, Nikicel, rue 12 B, ARG Beauty Salon, rue 14 15 F. Li te di m depi m ba l nuit lan, l ap ban m yon laptop ak tout chajè. Bebe, men laptop la, men chajè a.